Cette araignée tristement célèbre est présente sur presque tous les continents et doit son nom à sa propension à tuer et à dévorer son partenaire après l'accouplement. Li te ba w kè l, li te ba w nanm li. Dat m ap frape la. Kote Sylvia èske mwen m pa wè l? Hee. M vin la, m jwenn kadna nan pòt. Hehhe. Wisline genlè pati avèl rès lajan m nan. Wisline poko konn kiyès ki Lucie. An l pati avèk rès lajan m nan. Nenpòt lè m kwaze ansanm avè l, l ap remèt mwen rès lajan m. Gad jan l vin bon sou mwen. Hehhe. M pa ka kwè sa. Genlè manti. An. E konsa Wisline fè l? Ebyen, l a jwenn a zo grenn li pi devan. Mwen m pa t ka koresponn avè l, l a jwenn yon moun koresponn avè l kanmenm. Sa k ap pase la? Sa fè 3 fwa ke m vin kot Wislin m pa ka jwenn li. Sa ou di a genlè se vre. Dat moun yo ap pede pale, m konn radyo tande genlè pa bay manti. Fò m ale, fò m al konn kòman Vedeline, pou m al konn kòman bagay la ye. Paske m konnen mwen menm kòb mwen an fò m jwenn li. Se pa sa l a deja peye m pou li paske makomè l li ye. Kounye a l pa janm ka peye, kounye a pou l ta panse l ka vin sove la, fò m al konn kòman Vedeline, fò m konn kòman bagay la ye. Mesye bagay sa m pa ka konprann li toujou non. Pou Wisline ale la pou l pa menm di m sa menm. Kòm m poko konnen tou fò m al kot kòmè Vedeline ban m wè si m a rive toujou. Vedeline! Vedeline! Tann mwen! Li te ba w kè l, li te ba w nanm li. Li eseye pou l fè w soufri. Sese, e bay ou k t ap rele m nan? Wi, Vedeline pitit. M tèlman bezwen w la. E m gen koze pou m di w pitit. M gen koze pou n al pale. Oh, e vre pitit, enben, anben ann antre pou n al pale non. Ou gentan fè kè m cho la wi kòmè, ann antre non madanm. Anben ann al non madanm. Li s on vèv nwa, vèv, vèv, vèv nwa. Li s on vèv nwa. Li s on vèv nwa, vèv, vèv, vèv nwa. Oh. W Kanpe nan lonb lan tande, m pral dèyè chèz pou nou chita. Dakò, ok. Kounya m vin kot Vedlin nan la, m pral konn bagay la nan bon ti mamit. Mwen gen pou l pran kòb mwen an la pitit mwen la li avè l wi. Mwen deside kite pwovens pou m antre Pòtoprens. Pou m al bouske lavi, pou m fè rankont avèk desten m. Pa gen pèsonn ki kote m prale m pa menm konnen. Lespri se sèl fòs k ap gide mwen sou chimen m. Mwen chita nan bis la, m santi m tris ak dlo nan je. Kite fanmi, zanmi dèyè, Chantal m pap janm bliye w. Fas mwen nan vit la, m konsantre, m obsève. Peyizan k ap pase devan Senjàn, rèv mwen m swete. M regrèt bèl vilaj mwen m kite. Fon kout je dèyè pou m gade. Chak segonn mwen santi m enpasyante. Lè m rive nan vil la m etone. Bèl ti pitit di mwen kisa ou pot pou vann eh. Padon mesye, non mwen pa yon machann. Se kanpe mwen kanpe epi mwen obsève w. Mwen wè w kanpe lontan ki kote ou prale? Èske w gen moun isit, yon fanmi, yon zanmi? Mwen menm se nèg lari men m ka sèvi w demen. Yon ti konsèy, Pòtoprens vann ou li pa ba w papye. Mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Anpil ladan yo se kouto de bò yo ye. Y ap fè fèt pou ou, yo menm k ap trèt ou. Yo bò kote w, yo pale w mal, manje grenn je w. Yo se bwa dan w, se kras y ap dekòtike. Fè yon fason pou dwèt yo ka tonbe nan je w. Koute lespri w, veye kote w ap met pye. Ou se yon jèn fi, ou gen yon avni. Pasyans pou w prepare. Se pa tout dan kri, avèk kè ouvri. Ta vle zetwal ou briye. Bèl ti pitit di mwen kisa ou pot pou vann eh. Padon mesye, non mwen pa yon machann. Depi lè m desann machin nan mwen. M pa di w fè kè m cho, men mwen pitit pale avè m paske m bezwen al ouvè biznis mwen la, m bezwen al ouvè ti boutik lan. Pitit e bezwen m te bezwen w pitit. Sa w gen a Wisline? Sa fè kèlke jou m jwenn Wisline, li di m konsa, o, m wè l mouye. M konn se nan lanmè fi a sòti, e lè m ap mande l, li di m konsa se ou k mouye li. Kounye a m kòmanse ri paske m pa konprann. Sa w te gen a vye kòmè a la? Mwen menm, sa k fè l te mouye a pitit? Se yon ti monnen pitit li te gen pou mwen. Ti biznis lan fin kraze tèlman m vann kredi ladan l. Kounye a la menm, pou l ban m ti monnen an, l ap pede ban m randevou sou randevou. E ti kòb lan pa anpil nan men m bezwen al achte. Kounye a m ta al dèyè ti monnen an nan men l pou l ban m kòb lan, m tande l ap di m se yon kòb li prete, bagay. Kounye a m tèlman eksite, ou konnen. Ou konnen mwen menm, mwen menm kòb mwen pa konn ret deyò. Pase mwen menm jan l ye, jan l ye fò m touche. Kounye a epi li ban m kòb lan, kounye a m rape kòb lan nan men l, m al lakay mwen. Kounye a e aprè lè l vin kote m, l ap di m kòb lan te anplis. Kounye a m ba l rès monnen an, ou konnen m tèlman enève, m tèlman fache, ou konprann mwen? Epi kounye a la m te gen yon gode dlo ki te kote m nan, m tou ranvwaye li avè li. Tèlman m te fache wi. Epi tou e pa anyen serye. Aprè yè maten an la m wè l te vin kote m, epi paske e soti m t ap soti, m t al bay yon ti kòb zaboka, epi m kwaze ansanm avèk li pandan m ap tounen, epi li di m konsa ke li pral Pòtoprens, li p ap la, bagay sa yo. M te tou eskize l wi. Paske ou konnen m te an kolè, sa k fè m te fè sa. M te. Ooh! Pòtoprens menm? Hey! E sa k fè m wè kadna jouke nan pòt fi a konsa? Sa fè 3 jou m ap mache dèyè Wisline wa m pa janm ka jwenn li non. An l sove l al Pòtoprens a 70 dola m nan vre? M konprann sa w di an, men pitit la, depi aprè lanmò mari l lan, li pa sou anyen non pitit, li pa sou anyen. Wisline tonbe sou bouda wi, Wisline tonbe sou bouda, Wisline te deja pa t sou anyen paske nèg lan se souse l t ap souse Wisline, Wisline vin pi mal ke jan l te ye a. Sa w konte fè pitit, kòm e fiyèl ou, w ap ban mwen l pou li? Kote m pral jwenn li pou m ba ou la? Ti bagay la ou wè m ap fè a l ap fè m tèt. Ou pa menm bezwen di sa menm Vedline. Ou konnen depi e marenn ou ye, se manman l reprezante. Se ou menm ki pou peye m ti kòb la. Jan w wè a, fò w eseye ban mwen l. Enben m pa konnen. M p ap ba w jou, m p ap ba w dat. Paske m nan yon ti sabotay la, fòk mwen ta fin peye l avan. Fòk mwen ta fin peye l pou m ta ba w kòb la. Men m p ap di w vin chèche l nan men m non. Depi m genyen l, depi m wè ke genyen l, m ap pote l ba w. Ou pa konprann, ou pa bezwen pede mache. Sa vle di ou gen dwa vini jodi, m di w pa vini, bagay. Men depi m genyen l, m ap pote l ba w, ou tande? Enben, kòm ou di. Mwen deside kite pwovens pou m antre Pòtoprens. Pou m al bouske lavi pou m fè rankont avèk desten m. Pa gen pèsonn ki kote m prale m pa menm konnen. Lespri se sèl fòs k ap gide mwen sou chimen m. Mwen chita nan bous la m santi m ti sa dlo nan je. Kite fanmi zanmi dèyè Chantal m p ap janm bliye. Fas mwen nan pit la m konsantre m obsève. Peyizan k ap pase devan Senjàn rèv mwen m swete. M regrèt bèl vilaj mwen m kite. Fon kout je dèyè pou m gade. Chak segonn mwen santi m enpasyante. Lè m rive nan vil la m etone. Bèl ti pitit di mwen kisa ou pot pou vann, eh. Padon mesye non mwen pa yon machann. Se kanpe mwen kanpe epi mwen obsève w. Mwen wè w kanpe lontan ki kote ou prale? Èske w gen moun isit, yon fanmi, yon zanmi? Mwen menm se nèg lari men m ka sèvi w demen. Yon ti konsèy, Pòtoprens vann ou li pa ba w papye. Mache sou 13 ou pou pa pile 14 ou. Anpil ladan yo se kouto de bò yo ye. Y ap fè fèt pou ou, yo menm k ap trèt ou. Yo bò kote w, yo pale w mal, manje grenn je w. Yo se bwa dan w, ou se kras y ap dekòtike w. Fè yon fason pou dwèt yo ka tonbe nan je w. Koute lespri w, veye kote w ap met pye. Ou se yon jèn fi, ou gen yon avni. Pasyans pou w prepare. Se pa tout dan kri, avèk kè ouvri. Ta vle zetwal ou briye. Bèl ti pitit, di mwen kisa ou pot pou vann. Padon mesye, non mwen pa yon machann. Depi lè m desann machin nan, m wè tout bagay etranj. M wè twòp monte desann, an kwè m wè plizyè. Tann yo te di men nimewo 49. E la wi, paske m pa wè lòt baryè la ki gen lòt nimewo. Se la pou l ye menm. Kòb ak bèl kay pou m ba w. Wi, m s on abitan, nou toulède sou menm ray. Mwen pa bezwen byen materyèl nan men w. Mèsi pou konsèy ki ka sèvi m pou demen. Talè, genlè Wisline rive. Wisline! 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 Li eseye pou l fè w souri. Ou blese l, ou meprize l, epi w ale. Li s on vèv nwa, vèv, vèv, vèv nwa. Li s on vèv nwa. Li s on vèv nwa, vèv, vèv, vèv nwa. Ou pwofite l, ou meprize l. Ou eksplwate l, wi ou degoute l.